youn nan pi gwo evenman kiltirèl ayisyen janm reyalize e se byen malere li kite yon sikatris. Se pou sa, m mande avèk Destra pou rejwenn nou. Paske kanmenm, Mika pati, li kite yon pakèt bagay pou nou kòm Ayisyen, kòm moun ki renmen mizik. Tankou m t ap di avèk zanmi mwen Izi, Mika se yon kokenn chenn enèji. E si Mika pati, men sa ki sèten, se ke zèv li yo ap rete. Espas la pran pozisyon pandan mesye G8 yo pral kantone pou nou premye kouplè im nasyonal la. N ap mande tout moun ki nan espas la dekwa pou nou silvouplè, sila yo ki poko pou n kab fè sa. Konekte sèlman ak moun ki gen bandwòl yo sèlman ki ka vini la. Mèsi. Ok. Mèsi. Olsen. Olsen, èske w nan zòn nan? Jad. Nou pa bezwen, an nou evite pote boure, an nou tann chak gwoup moun fin depoze limyè pa yo a, nou menm pou depoze limyè pa nou an. N ap raple moun yo, n ap siyale ke tout espas la nèt fèt pou balèn. Senmak konekte, fon ti avanse pou n kowòdone sa. Paske la m gen enpresyon moun yo youn ap pouse lòt, alò ke tout espas seramik la fèt pou moun yo depoze balèn. Tout espas seramik la fèt pou nou depoze balèn yo, donk nou pa bezwen pouse youn lòt.